Epi ou di, men timoun sa anraje, pè, kòman, nan kay 1 milyon dola pou timoun yo ap di w se ou pou pwòpte zèb, se ou pou fè sesi, nan kay 1 milyon dola ou fin achte a. Li poko menm sa menm. Timoun yo fè yon team, yo di y ap fè m kite kay la. Oh! Ti Samdi achte yon gwo chen. Lè yo pa lache yon chen an tande, lè m pa lache yon chen an tupe m. M ap fout ou kalòt. Chen an tupe m. Ah timoun yo ki fè sa, timoun yo ki achte yon gwo chen? Gwo chen. Lè yo pa lache yon chen an tande. Mwen menm lè m di chen an, go back, chen an tupe m, chen an pran lim li l al fè zong li. Sa vle di, depi w wè timoun nan achte chen, epi plim chen tout kote menn vin gen kay la degoutan, si yo pa pwòpte son kit malpwòp yo ye, kòmsi yo bwè yon bagay yo tou lage l nan salon an. Chantal vle se mwen k pou pwòpte l. 5 lan mèt plen asyèt sal, youn pa pwòpte l. M di Chantal m pa ka rann timoun yo sèvis sa paske yo se 2 jèn demwazèl, si yo manje nan yon asyèt se pou yo fucking pwòpte l. Gad on chawony, gad on kaka. Yo pa ka chita la ap fè babi zuzu sou Instagram epi anndan lakay yo sal santi epi yo pap pwòpte e ou menm an kalite de manman ki pou pwòpte. M di l ou pa feel like timoun yo ap pran avantaj de ou. Timoun Etazini renmen pran avantaj de manman yo menm chita ap jwe playstation, fè kaka, pran pòz babi zuzu epi se Chantal kap peye tout bagay. M di Chantal m pa ka nan stipidite sa se pou mwen m ap pressure timoun yo tou. M di Chantal pwoblèm mwen gen a Chantal menm pwoblèm mwen gen a Chantal. Chantal ap lache timoun yo, lap pressure granmoun. M di non. Epi menm timoun sa yo wap tande ti sa m di? Menm timoun sa yo ap rele polis pou mwen lè m sou. Al foubi koko manman w.